Nou se Kale Koze. Ale katon wouj! Ale katon wouj! Kyèv manman w ale! Djòl santi! Manifestasyon an, se pou nou denonse lipokrizi konpòteman kominote entènasyonal la ki pran pòz k ap mete nòt deyò pou kondane, pou di yo echwe. Se kominote entènasyonal la ki echwe nan politik de sekestrasyon ke yo vle fè de peyi a, nan lojik pou te transfòme peyi a an Somali. Yo te kapab, yo t ap chèche somalize nou, yo t ap chèche kreye yon sòt de Rwanda lakay nou. Nou di nou te okipe pa lame fransè. Ebyen, sa nou rann kont, jodi a pa gen fransè, pa gen lame fransè, men gon estrateji ke mesye yo anplwaye pou yo kapab sekestre peyi a. Ebyen, nou menm batay jodi a, se yon batay kont Siwo Libanè, kont le Core Group, kont gouvènman Ariel Henry a, pou pèmèt peyi a debarase, nou ta di, de vwayou politik kominote entènasyonal sa a, epi pou lapè, stabilite, sekirite kapab tounen nan peyi a. Mèsi bokou. Mèsi. Pakou la se yon sèl pakou osnon? Pakou a, nou nan lari, nou nan lari. Jounen jodi a nou konstate se premye fwa peyi Dayiti redwi nan yon nivo konsa. Nou menm nou di nou pa ka aksepte l. E nou di lapolis nasyonal Dayiti, nou pa anfas ou. Paske se ou menm ki ta sipoze ba nou sekirite. Lè nou menm n ap fè manifestasyon kont ensekirite, se ede n ap ede lapolis. Lè n ap fè manifestasyon kont lavi chè, n ap ede popilasyon an e n ap ede lapolis tou. Paske ti kras kòb lapolis la ap touche a, franchman, li p ap ka fè manje pandan yon semèn ansanm avè l. Nou di chèf kidnapè ki rele Ariel la, li lè pou chèf kidnapè sa kite peyi a. Paske se li menm ki ame tout gang yo. Se li menm ki responsab sekirite. Se li menm ki prezidan konsèy CSPN nan. Se li menm ki ta dwe di alte la. Se li menm ki ta dwe di Fonkanpon. Pandan ke chèf de gang ap fè deklarasyon yo, y ap di konsa, kòm yo gen de trè bòn relasyon ansanm avèk yon premye minis. Nou mande chèf kidnapè sa a ansanm avèk tout akolit li yo pou yo kite peyi a san pèdi tan. Paske pèp la pa kapab ankò. Pèp la rive nan yon sitiyasyon la kote se wòch l ap manje. Moun yo pa ka jwenn travay e yo pa ka jwenn mwayen pou yo fonksyone. Ti sak diri a moute byen chè 400 dola. Kote yo pral jwenn kòb pou yo achte pèp ayisyen? Nou di nou pa kapab ankò. Fòk sa fini. Fòk sa chanje. Nou nan lari a nan kad mobilizasyon manch long jiskaske chèf kidnapè ki rele Ariel la kite peyi a. La e lapolis li menm ki deja fè aparisyon la devan nou kapab di e direksyon imigrasyon ki twouve l sou lari an la. Lapolis ki deja pran dispozisyon la zanmi entènot. Ebyen foul la li menm ap pase moute e nou konnen lè pi souvan lè foul sa li menm li ap pase moute yo konn fè anpil kout wòch ebyen sou ebyen imigrasyon an. Nan moman n ap pale la, lapolis li menm deja gentan fè aparisyon l la, zanmi entènot. E ou kapab ap konstate l ansanm avèk nou la. Ebyen se konsa sa li menm li ye e nan moman n ap pale a la. Anben, jodi a, 14 awout, nou nan lari a pou n di aba Core Group, aba Lèzetazini, anben, tout sa k ap pase nan peyi a kòm mal, Lèzetazini, Lafrans, Kanada, 231èm ane, jodi a men eta Ayiti, moun ap dòmi sou fatra, polisye ap dòmi sou ranyon, jodi a se nòmal pou n di pèp ayisyen pa ka rete pandan 231èm ane a, nou di nou pa kapab ankò, anben nou revòlte, nou pran lari a chak jou, chak jou nou nan lari a pou n di aba kidnapin, aba grangou, aba vòl. Aba tout sa enjerans ki pa bon pou pèp ayisyen an, anben nou menm nou prè pou n di nou pa dakò, nou leve de men n anlè, nou leve de men n anlè, nou di ameriken ase, Kanada ase, Lafrans ase, e n ap di Core Group ki Ayiti a ase tou. Zam rive sou zile a, plis kò gang etabli. Sa n ap tann pou n leve kanpe, pran rad mare pete zizye. Sa n ap tann ankò? BINUH, Etazini, OEA, Core Group, politichyen sousèt bò isit, Montana, newodirije. Sa n ap tann ankò? Ke yo pwazonnen nou tout? Koute legliz yo, nou gen plis ke 50 pousan popilasyon an. Poukisa silans sa a? Nou zonbifye tou? Oh oh! Pèsòn pa epanye non. Kote jounalis yo? Sispann pale nan mikwo sèlman. Ann leve kanpe pou Netty, pou Sègo ak tout lòt ki pase yo. Kote doktè, enjenyè, jij, kontab, avoka, mason, chapant, pwofesè, antreprenè, enfimyè, chofè, nou tout viktim. Ann fout leve kanpe. Twòp moun boule, twòp san koule, twòp fanmi dekapitalize, ensekirite ap taye banda, Leta ap betize ak figi nou. Kote ti machann yo, manman m yo, konbyen nan nou ki dwe kontinye rete anba kout bal? Ann leve kanpe, komès ap vin kraze nan men nou, nan fè pewòl ak bandi nan mache. Ak kisa n ap pran swen timoun yo? Ki avni? Ki espwa? Kote dyaspora a? Ann leve kanpe, ann kore mouvman an. Twòp dola 50 nou gaspiye, ki rezilta? Kote ougan, manbo, demanbre peyi sa a? Ki radòt sa a? Kote masonlòj yo? Kote atis yo? Nou pa tande Lòlò, Manzè, Eddy François, BIC, Blaze One, Jean Jean Roosevelt, Dalo? Nou chante twòp, ann leve kanpe. Kote gwo patwon laprès yo, ANMH, Anama, RJDDA di ann leve kanpe. Kote dwa imen, ann sispann ekri. Kote òganizasyon popilè yo, militan yo, ann avanse, ann kore, ann leve kanpe. Kote elit la, Michel Soukar, Josny Michel, Madam Manigat. Mizik lwa yo, ougan yo mande pou seremoni an la. Ba yo non. Gade mizik lwa pou yo. Yo menm k ap rete konnen avèk Ariel, paske nou menm, e la nou te ye gade n gade, nou tande bagay yo ap fèt, ou konprann, e tout moun te konnen kisa n te reprezante nan batay la nan Channmas. Kounye a on moun ki ta, ki te pran Ariel, li t al nan yon kwen avè l, t al akapare l, kounye a ou pa jwenn yon bagay, bagay kounye a w ap vin di ou, men kisa k ap, men kisa k ap fèt, lè tonnè la t ap moute nou pa t konnen, lè tonnè la kraze nou, nou menm Channmas nou pa bezwen konnen tou. Mèsi laprès. Woy, woy, nou pa kapab ankò. Woy, woy, nou pa kapab ankò. Woy, woy, nou pa kapab ankò. Woy, woy, nou pa kapab. Nou se Tale Koze. Nou bouke! Ariel Henry pap regle anyen nan tèt primati avèk ak ekip akolik li yo, nou menm, m pap di, m ap di, on nèg, yo ba w on ti kontra 15 mil goud, 20 mil goud, mete pye w atè, paske l pa ka regle anyen pou ou, on ti sak diri vann 820 dola, on ti jilèt ki te konn vann dola l vann 4 dola, Menm bouzen, m te konn al ladan l, m te konn peye 10 dola bouzen kounya la, e 50 dola li. Kote w tande yo di, tande moun yo pale panyòl anba, yo di e panyòl yo ye a, e 100 dola li ye sou gran ri a la, ki kay Janjan. E jounen jodi a nou di, nou mete pye nou atè, Ariel Henry, Channmas pa konnen w, paske w ap mete pye sou kou nou, madanm nou pa ka manje, li pa ka bwè, chak jou Ariel vòlè! Ariel lage pye w! Manyako depresif, sangwen! Chak jounen sa, nou epapiye pou n goumen avèk rejim sanginè sa, rejim san pitye sa, rejim mons sa. Lapolis konplis nan mizè nou jodi a, maten an la, m gen sèl 25 goud, m al machann 15 goud kafe, 10 goud pen, machann nan di non, li pap ka ban mwen l, se 50 goud pou m genyen. Jounen jodi a, lapolis ap ba nou gaz, lapolis ap ba nou bal, nou di non, nou menm militan Channmas, ke nou pran lari a, ke pou kidnapin, pou lavi chè, pou ensekirite, nou pa kapab ankò. Lè m tande lekòl 5 septanm, pa paran pitit yo, kenbe pitit nou lakay nou, paske nou menm militan ke n ap pran lari a chak jou pou n di Ariel Henry a tout fo vòlè li yo, kòm li prezidan, li senatè, li depite, li majistra, li kazèk, pa gen anyen, tout se Ariel k ap fè yo, ke nou menm antanke militan ke nou di nou pa kapab ankò, pèp la ret lakay li kòm yon bourik soud, pèp la rete lakay li kòm yon egare, pèp la pa janm pran lari, pèp la konstan nan sitiyasyon ke nou ye jounen jodi a. Gade yon mouvman ke nou lanse, nou menm fòs militan radikal Channmas, nou pa wè yon grenn moun, tout moun ret lakay yo, ke n ap mande si ke si ke nou pa sove dinite n, dinite n ap sove kite n. Mèsi. Nou se Kale Koze. Zanmi entènot, manifestasyon li menm ki ap pran direksyon ebyen lari, e se deja anpil ebyen kawotchou sa w ap konstate k ap boule la, e deja kawotchou sa yo ki deja nan lari ap mete dife ladan l, e zanmi entènot se konsa sa li menm li ye, e plizyè dizèn de moun nan lari la, nou kapab ap konstate ansanm avèk nou la, ebyen nou pèmèt nou viv, ebyen kòman sa li menm li ap evolye la, e deja manifestasyon li deja demare devan anbasad Lafrans lan, e pou 7 aksyon, e nan moman n ap pale la yo deja.